Hey guys, m ap travèse lari Petyonvil epi m ap m wè yon nèg ki sanble l avèg. Epi se yon moun ki pran misye, misye ap ri. Ki travèse l lari a, devan TNH la. Epi m ap gade m wè misye k ap monte sou chak bokit yo ki genyen yo. Epi m ale, m avanse machin mwen pi devan, m kanpe machin nan epi m al chache misye. M pran misye, epi m monte machin nan, misye di m li rele Savwa. Se non an sa? Sawa. Sawa. And misye di m, depi kilè w avèg, Sawa? Depi apèn mwen fin fè preskolè. Oh, apèn ou fin fè preskolè, epi w avèg. Kòman w reyali, kòman w te fè konnen w avèg? Bon, kòman m te fè m konnen m avèg? E se pa rapò avèk yon maladi m te fè, ki te enfeksyon. Ok. Ki te parèt sou fòm malozye. Se sa k fè li te vin ofri e a mezi. Ouvè zye a pou mwen, Sawa. Non, non, vire l konsa la. So, ou si ou pa wè menm, Sawa? E pa sou blòf ou ye avè m? Non. Ou si? Gade pou wè. Ok. So, l te parèt tankou malozye, epi kounye la ou vin, epi kounye ou pa wè. Ki laj ou panse ou te gen konsa lè sa? Apèn m te fin fè preskolè, l te ka nan yon 5, 6 an. Ok. Kounye a ane a ki laj ou? Mwen genyen 27 an. Ou gen 27 an. So sa vle di ou gen anviwon 21 an avèg. Kijan w viv kòm ou avèg nan Pòtoprens? Montre m baton an, leve baton ou genyen an montre m. Ok. Yeah. Kijan w viv nan Pòtoprens? Paske pou mwen ki gen 2 grenn je, m pa ka konprann yon nèg ap travèse lari Pòtoprens jan l ye. An mèt met men w atè. Ok. Yeah. Kijan w viv nan Pòtoprens? Esplike m kisa w fè pou w viv. Ok, sa m fè pou viv, mwen te Jakmèl oparavan. Oparavan mwen te lekòl Sen Vensan, mwen te nan pansyon. Se te konsa yo te gen yon enstitisyon yo te rele Pazapa ki te konn responsab pou l te peye lekòl pou mwen. Kounye a la m vin rive nan nevyèm nan Sen Vensan yo pa kenbe nou ankò. Kounye a la m vin al lakay mwen, m fè kèlke plis de 3 zan ke m chita lakay mwen. Se yon zanmi m ki rele Jonathan ki envite m, ki fè m retounen isi ankò. Tounen l tounen ansanm avèk mwen, li vin mennen mwen, mwen vin jwenn yon dam ki rele Elza ki pran m lakay li, ki pran m lakay li pou m kapab ale lekòl lan. Ok. E just se ansanm avèk dam sa m ap viv. Kounye a w al lekòl? Kounye a m al lekòl. Ok. Yon lòt bagay ankò, Savwa, right? Sawa. Sawa, montre m telefòn ou. Paske m pa ka konprann Sawa, ou gen telefòn. Ok. Oh, pa di m li tonbe non, Sawa. M poko wè l non, genlè tonbe. Talè. Ou pa ka wè l, Sawa, ou pa gen je. Talè, wè. Oh. Ok, Sawa. Montre m telefòn nan, montre m telefòn nan, Sawa. Ok. Sawa, rele m. M ap ba w yon nimewo telefòn pou m wè kijan w ap fè nimewo a. 22. E, m pa gen kat sou li non. M konnen w pa gen kat, men fè nimewo a pou mwen. Fè yon nimewo telefòn pou mwen. Kijan w wè pou fè nimewo telefòn nan? Ann ale, vas-y. Non, non, bon, esplike m. Ok, 22, 33, 22, 83. Ok, tann mwen la. Ban m wè si w fè l byen. Ok, Sawa. Men telefòn nan, Sawa. Ok. Pwochen, di, kòm, ki nimewo, ki konpayi ou genyen? Digicel. Digicel? Digicel Natcom. Ou gen lè de? Wi. Ok, so pwochen konpayi m jwenn, kilès ou plis prefere? Kilès mwen plis prefere? Kilès ou plis renmen nan konpayi yo? Paske m pral mete kat pou ou, pou ou ka gen telefòn. Ah, ok. Pou m ka gen telefòn? Yeah. Ok. Enben ok, w ap byen pale. Sawa, ok. Ou fè biznis. Wi. Se sa k plis enterese m nan ou a. Wi, wi. Paske m wè w avèk yon bokit nan men w tankou bokit sa la. Leve, pran youn nan, kisa w fè, kisa w vann? Nan, kisa w vann? Ki biznis ou fè? M vann sirèt tamaren. Kote yo? Ban m wè. Men papye tamaren. Ok, sa e sirèt tamaren ou vann. Men sa fini, ou gentan vann li? Sa fini, wi. Ou gentan fin vann li? Wi, m fin vann li. Jodi a? Wi. Aprè, ki lòt pwodui ou vann? Mwen vann ankò e. Mwen vann sirèt grip. Ban m non, ban m, montre m non, montre m, montre m biznis lan. Sirèt grip. Kouman w fè konnen pou moun pa vòlè w? Kouman w fè konnen pou moun pa vòlè w? Epi ou vann kisa ankò? L'huile de froide mori Alaska. L'huile de froide mori Alaska. Ok, se avèk sa yo ou vann pou fè lavi w, right? Wi, avèk m fè lavi. Kijan w vann yo? Kijan m vann yo? Bon. Nan ki kontèks ou mande m? Kijan w vann yo? Talè w t ap esplike mwen ke ou monte yon machin, jan m ap esplike w la. Ah, ok, ok. Jan m vann nan, m monte yon machin, sa tankou la m gen dwa sot lakay mwen, m monte yon machin Bwa Mòkèt, mwen pale, apre sa mwen vann. Desann mwen desann machin Bwa Mòkèt la, m mande yon moun sèvis pou mete m nan machin lavil. Rive m rive nan machin nan, mwen kòmanse, kou machin nan chaje, m mande yon moun sèvis si pou si machin nan chaje pou l fè m konnen. Apre sa mwen pale, mwen vann, apre sa depi m rive nan mitan wout, depi m wè moun pa sou achte ankò, m desann m pran yon lòt machin. Ok, kijan, now, kesyon m konnen lòt moun pral poze m pou m poze w, èske w peye moun yo? Èske w peye machin nan? Wi, m peye machin nan. Ok. Kijan, e kijan w idantifye ke moun p ap ba w fo, p ap ba w, e, tankou an nou di w di pwodui sa se 10 goud epi yon moun p ap ba w lajan an pi manke? Moun nan p ap ban m lajan manke? Yeah, kouman, lè yo ba w lajan, kijan w idantifye ke yo ba w, yo peye w vre? Wi, m ap ka idantifye sa, paske tout kòb yo pa menm. Oh, ok. Moun nan ban m 10 goud lan, m deja konnen e 10 goud li ye. Ok. Talè a m mande w pou m idantifye m wè si se pa sou blòf ou ye avè m, m mande w ki koulè mayo k sou mwen. Ou di m depi w manyen m w ap konn ki koulè mayo k sou mwen. Non, m p ap man, non, depi m manyen w m p ap konn koulè mayo. Si se rad pa m, mwen ka konn koulè l ye. Ok. Men m p ap konn koulè rad ki sou moun. Sa vle di w pa wè ditou, ditou, ditou? Ditou, ditou. Ditou, ditou. Kesyon m te poze w talè a ki fè m kòmanse vle anrejistre konvèsasyon sa a avèk ou a, se èske w konsidere lavi w di? Non, m pa konsidere lavi m di, paske depi w moun, depi w gen Jezi, lavi a pa, tout bagay parèt fasil pou ou. Menm kan, menm kan se pa, se pa, se pa fasil tout bon, men depi w gen Jezi, m mèt di avèk Dye tout est possible. E sa l di? Tout est possible à celui qui croit. Ou avèg. Yes. Manman w a papa w abite Jakmèl. Wi. W ap mache nan Pòtoprens, machin ka monte sou ou. Paske se sa, se sa m wè talè a. And ou panse ke fwa w nan Bondye sifi pou fè tout rès wout sa difisil la e ou pa kwè ke lavi w difisil? Ou panse sa tout bon? Èske w kwè nan sa tout bon? Wi, m kwè nan sa. Ok. Ki mesaj ou ta renmen voye la? Paske ou gen yon pakèt moun ki pral gade w sa wa. Premyèman, m kontan ou pa konn kilès mwen ye. Men gen yon pakèt moun ki pral gade w la. Ban m mete figi m nan videyo a, paske bab mwen pouse, ou pi bèl gason ke mwen. Ou gen yon pakèt moun ki pral gade w la, ki dekouraje, ki vle swiside tèt yo, ki Chili, ki Kanada, ki Etazini, ki pa gen travay, epi yo chita y ap plenyen sou entènèt, sitou moun Chili m yo. Ki mesaj ou ta voye pou yo? Ok, mesaj mwen ta voye ba yo, m ap di yo kenbe la, pa lage, pa dekouraje, paske menm jan ansanm avèk mwen tou, mwen menm tou gen de kèk difikilte ki konn vin sou wout mwen, ki konn fè m ta santi m ta anvi dekouraje, men avèk Bondye, a Bondye m gen nan lavi mwen, sa m ap swete moun yo tou pou yo met chache met Bondye nan lavi yo dabò, paske menm jan l di nan Matye 6 vèsè 33, li di chache dabò li wayòm e sa jistis de Dye, epi tout lòt bagay yo va vini kòm degi. Se sa Bib lan di nou. E mwen menm, si m pa t gen nan lavi m, jounen jodi a m pa t ap la. Lè konsa, tristès te gen dwa anpare m. A chak fwa tristès la vini pou l anpare m, Bondye mete yon souri sou lèv mwen, li mete yon kantik sou lèv mwen, e sa k fè ki fè w wè m la, ki fè w ka wè m la toujou. M ap di, m ap konseye chak moun k ap tande m yo la, pou nou kapab mete Jezi nan lavi nou dabò, o dènye jou pou kapab, depi jodi a la pou ka, pou kapab ere. Nou konnen an Ayiti, nan peyi pa nou dabò, depi yon moun ou pa gen Jezi, depi yon moun ou pa gen Jezi, ou pa ka reyisi vre. Pou gen Jezi fò w, pou yon moun reyisi nan lavi w fò w gen Jezi dabò. Depi w pa gen Jezi, ou pa anyen, m mèt di yon fèy kaye pi, m mèt di yon fèy papye, yon fèy kaye pi, pi, pi byen pase w. Paske depi yon moun ou pa gen Jezi, malfèktè ap keyi w lè yo vle. Depi w mete Jezi nan lavi nou dabò, depi jodi a la, w ap ere pou letan e letènite. M gen anpil kesyon m ta poze w men m prèske gen 10 minit avè w e m konnen ou grangou, m grangou. Èske w grangou? Wi. Enben ann al manje. Ouvè je w ankò pou mwen. Ouvè je a pou moun, pou m ka wè pou m fè zanmi m yo wè. Sa vle di, ki bò m met men m la? Montre m, ki bò w wè men m ye? Ok. Ou wè men m? Ok, sa va. M kontan rankontre w, brother. Se Bondye, menm Bondye ou kwè ladan, se li m kwè ladan tou, e m ret kwè se Bondye sa k fè m idantifye w pou m pran w met nan machin mwen avè m jodi a. Ok. Ok? Petèt dèfwa moun a panse m fou, lefètke m fè sa, but chak tan m fè sa, Bondye ban m yon mesaj, li ban m yon pawòl. Ok. M renmen w anpil, brother. Ok, mwen menm tou. Ok, man.